Pou pèmèt ou fè m kite lakay mwen, ou di w gen yon sipriz pou mwen, ou se yon grenn pòm ou lonje ban mwen, jou fèt mwen ankò. Pandan m ap vin anba a, m santi gon ti mezantant antre nou. M oblije avanse pou m mande nou kòman m ka ede nou. Non, t'inquiète mon frère. N ap jere sa. Kisa n ap jere a? Mesye, koze pa pou ou. Kareman, yon masèl chèche m lakay mwen, li di m li gon sipriz pou mwen, pou se yon grenn pòm l ap lonje ban mwen, jou fèt mwen ankò. Waw, ti cheri, pou m byen di w, mwen konprann sitiyasyon w. E mwen, mwen p ap viv isi. Kòm jodi a se fèt mwen. Dapka ou serye? Konsa w fè m wont? Oh, kòman si m serye a? An pou tèt ou pou m te kite jou fèt mwen an gate? Dapka, kle sa a se kle kay ou te di m achte pou ou a. Malgre m te fè w konfyans, m te renmen w anpil. Men jodi a w demontre m ke se pou enterè w te renmen m. Action! Ou toujou mennen m nan restoran, ou toujou mennen m nan gwo makèt. Kounye a w desann nan pòm. Retounen di kounye a w desann nan pòm nan. Kounye a w desann nan pòm.